Manman, si tankou la m ta anvi manje ze, èske m pa ka fè yon kòk poul vole sou mwen pou m te ka ponn? Hey hey Sabrina oh! Ebyen ok Sabrina ou mèt kite kòk poul la vole sou ou vre wi. L ap fè w ponn. Menm kle kou l ap ba ou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh e vre manman? Ebyen la tankou, ban m di w si m ansent, m ap tande ti ze yo ki ap souke anndan vant mwen. Poko Sabrina an ou serye? Kote w konn pase w konn tande yo di w kòk poul ansent moun pitit oh mezanmi. Ah ok manman, e sak fè m wè mwen kouche atè a, epi m pran mayi mwen mete sou 2 fèy mwen yo, poul la vini li manje, apre sa l pa gwòs mwen. Ou wè mesye, on kout pye m santi m ta fou devan m nan la wi Sabrina. Gade tout sa m fè mesye pou ti pitit la gen nanm ti pitit la tèt li pa dwat oh. Tèt mwen dwat manman e kòk poul la k pa bon, li fin vale mayi a apre sa l fou m gwo kout bèk nan sesi sela m. Retounen nan kòk ou tande. Li fin vale mayi a apre sa l fou m gwo kout bèk nan sesi sela m. E pa kout bèk ase pou l te ba ou, e pou l te manje l nèt. M pa konn sa w gen ou bezwen ponn ze a, e pondez ou ye? Adje manman gad sa w di, kounya la si m te yon ti Sabrina pondez, chak jou m pa t ap ponn yon ti panye ze? Mon pè, silvouplè, silvouplè priye pou mwen pou m ka kite pèlen. Sabrina, ou genlè gen yon gwo pwoblèm pitit, esplike m non. Mon pè ede m, papa m di l ap touye m si m pa kite pèlen nan semèn nan. Kòman papa w di w s on pèlen an Sabrina? Te kwè m wè se yon timoun ou ye. Li te kenbe m avèk yon ti gason lakay la, li fou m 3 kout sentiwon nan po tèt. Ebyen Sabrina, si w al nan ti gason sa pa vle di w pèlen pou sa. Menm mwen menm la si w ta ban m yon bagay li t ap fè m byen. Nono gad on sezisman. Oh mon pè ou fè m sezi. Te kwè yo di nou pa konn fè jan de bagay sa yo? Pèp ayisyen nou pral kriye. Aah sa vle di ou panse nou pa konn fè bagay sa yo. Ebyen kòmanse apiye w non Sabrina mwen pral ba w plezi wi. Mon pè tonnè kraze m depi w manyen m m ap rele anmwe pou ou. Avantay mwen genyen tout pòt fèmen pa gen moun k ap tande w. Ou mèt kòmanse rele anmwe. Men kote lameri? Papa, Si m ta ansent èske w ap mete m deyò nan kay la? Talè talè, pa vin kòmanse ranse la non, wè si w ansent, kote w ranmase ze w la lè w pral ponn li. Non papa mwen pa ansent non. Manman! Wi Natacha, kisa w genyen pitit mwen? Pèp ayisyen nou pral kriye. Manman! E pa mwen menm non. Si tankou pa egzanp yon moun ap krache souvan, èske li ansent? Oh! Poukisa kalte kesyon sa menm pitit fi m? Cheri pa okipe ti malandrinèz la tande. Ou wè Natacha, si w ansent fè m konnen pou m mete w deyò nan kay la paske m p ap sipòte w isi a. Papa te kwè m di w m pa ansent oh oh. Yo koke yo mètdam. Bon cheri li di w li pa ansent, sa w gen nan kò tifi a la? Wi manman m di l m pa ansent non, si w wè vant mwen kòmanse gwo, e mayi moulen yèswa a ki gonfle m wi. Manman, yo di m ou te ede sè w la jete yon timoun. Ou pa montre m fè remèd sa a? Men cheri vin pouse m on kout po dlo nan figi m non avan m pèdi bon sans mwen m rache tout dan nan figi Natacha. Natacha pa okipe moun tande, vin ede m prepare manje a pito pitit. Oh manman m pa ka pran sant gras k ap fri a non, li fè m gen tèt vire. Oh papa pa mete m deyò nan kay la, mwen pa pral nan ti gason ankò non. Èske nou wè koze mesye? Non, ou p ap rete isi a. Ou fin ba vakabon ansent ou, kounye a w ap vin radada la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Papa ou fè kòmsi ansent dezonè, poutan e ou k te gwòs manman m. Cheri, sa w gen nan kò tifi a deyò an la, vye papa mangouyan. Cheri, pa enkyete w, ou mèt kite m jere bagay sa yo. Epi ou menm Natacha, mete w deyò nan kay la. Sa m te fè pou sa tou? Mwen pral lakay mennaj mwen. Kounya l ap dòmi dèyè do m. Nenpòt lè m bezwen bagay la m ap jwenn li. Ki bagay? An, e dèyè do gason bezwen dòmi? Bon oke. Espri ti pèlen, soti! pwoblèm k gen isi? Oh papa, e pitit fi w, sa w renmen anpil la wi. Oh, gad lavi. Fèmen dan w, mwen santi premye kou a mal pati. Epi ranje kò w wi, nan non Granmèt la, espri cholin, espri ti pèlina w, espri renmen ti loulout, soti! Men cheri, sispann leve zago w sou tifi a non. E jodi a w chonje Granmèt la te egziste? Men nou debòde men. Manman, li foure m de kalòt, epoutan mwen di l mwen pa ansent non. Wi Natacha, fò ta rele manman w vre, e menm sitirèz la. Kounye a imajine w vye vakabon yo bay pou Love a fin kraze w, apre sa l ap fè djòlè bay zanmi l. Natacha fè mwen rale grèf la, pou mwen li fè ti bèf la, gon jan pou l ban m plezi li renmen lè m jwe nan ti jwèt la. Oh non cheri, Love pa sanble moun konsa. Epi tou tifi a di w li pa ansent, kite l an repo l. Non cheri, se pa sèlman ansent lan ki pwoblèm. Imajine w nou gen bèl pitit fi sa, epi pou l ap depale anba vakabon. Sa va ladan, sa va ladan. Oh non papa mwen pat depale non, lè m tap fè l la te gen moun nan kay la mwen pat ka fè bri. Mesye vann mwen yon ti lapoula, nimewo a se 33 33 22 22 33 33 22 22. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Ah ok dakò bèl ti pitit. Ki non pou m mete pou ou menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa tonbe nan je m non mouche, manman m voye m achte, epi ou menm w ap koze avè m, paske w wè m gen gwo mouda. Jan de fanm andeyò sa yo, fanm nan mòn sa yo. Ebyen ok, banm vann ou minit lan. Kounya peye m epi demaske w devan boutik mwen an. Woy, ou pran m pou egare, ou pa vin pran lajan an, w ap ban m minit mwen nan men pou m pote ba manman m, ou bezwen l kale m. Sa ti manzè ap radote pou l vin di m la? Talè m rache figi w devan boutik mwen an, pa fè rapid ban m lajan m pou wè w ap vin radote w lan la. Bon oke, e sa w di, m ap fout ou nan cho. Anmwe, anmwe lavwazinay anmwe, men machann nan fè kadejak sou mwen anmwe.